e sa m pral di a, li pa vle di pou otan ke mwen menm m ap fè pwomosyon ni pou gang, ni stil de mizik ke nèg yo ap jwe a. Sa vle di, mwen menm, premye bagay m ap di, se jan de sosyete de pwa e de mezi sa yo ke m pa tolere a. Paske mwen te kwè yon atis, li pwodui pou yon piblik. Apati di moman ke nèg la gen yon piblik k ap konsome mizik li, oubyen sa l ap pwodui a, se pa yon rezon pou w di l pou l kite l pou l al chante yon lòt bagay. Sa se youn. Dezyèmman, yon atis, l ap pwodui pou pòch li. Paske n ap viv nan yon peyi kote Leta, li pa bay pèsòn regle anyen pou li. Jodi a, m ap pase sou Facebook, mwen gade alo lapolis ki pase nèg yo. E franchman, sa deranje m. Sa deranje m pou plizyè rezon. Premye rezon yo mete, yo arete nèg yo, sèke yo ap jwe pou bandi. Yo pral, yo bare yo, oubyen popilasyon an denonse yo kòm moun ki pral jwe pou bandi. La m poze tèt mwen kesyon. E Izolan deklare ke l jwe pou bandi. Dot atis ankò, Tony Mix deklare l jwe pou bandi, men pa yon rezon pou yo mete yo anba kòd. Men nèg sa yo ki soti anndan geto a, kounye a, ki poko gen, ki poko pran echèl nan sosyete a, yo pral jwe pou bandi, lapolis arete yo. La m jije son diskriminasyon yo fè nèg yo. Twazyèmman, ann di sou stil de mizik, dezyèmman, dizon, sou stil de mizik y ap jwe a. Mwen m toujou renmen pran egzanp sosyete Brezil la paske mwen menm m t ap viv ladan l. Jodi a, gen yon stil de mizik k ap jwe Brezil ki rele funky. Funky sòti anndan favela, sa k rele geto a. Sa pa anpeche Anita e dot atis ankò pran funky a ki fè pwomosyon pou dwòg ansanm avèk sèks. Anita pran funky a, l sòti anndan favela Brezil ansanm avè l, jodi a l mennen l nan final Lig dè chanpyon. Pwoblèm nan se pa stil de mizik la. Se leta ki pou fò. Se leta, jodi a mesye, leta pa menm an mezi pou l sansire yon kont YouTube e bandi a genyen l ap fè mizik li non, pou l vann li ansanm avèk lòt nasyon non. Pa gen leta pyès kote k ka fè sa si videyo a pa vyole lwa YouTube. Pa gen leta ki gen pouvwa sou YouTube pou fè yo kanpe yon paj. Ah, ok. Ok, bon, m pa konnen Carel. Mwen menm Brezil, Leta Brezil, si tout fwa ke wap ou gen yon kont ki kap preche yon bagay ki kontrè ansanm avèk sosyete brezilyen an, polis federal mande bloke l kòrèkteman. Kòrèk. Jisteman, lè konsa, ou vyole tèm ak kondisyon platfòm nan. Men si w pa vyole tèm ak kondisyon platfòm nan, pa gen pyès leta ki ka fè yo retire l. Bon, ok. La ankò, m ta pral mande, èske se nou, se leta pa nou an ki pa konnen ki sa, ki ansanm de, kòman, ki sa pou yo vyole? Èske leta pa konnen tou kiyès ki Izo? Èske platfòm YouTube, se leta ki pa dekri platfòm YouTube kiyès ki Izo? Ki jan de krim l ap komèt nan sosyete a? YouTube pa fè pèsonalite. Ok? Sa vle di, ann di ke li te ka pa rele Izo. M wè kèk mesaj yo di e bourik lopital wi man, si se vre. Li te ka yon kont, tande, li te ka yon kont anonim ke w kreye, pa vre? Men dans la mesure ke ou vyole tèm avèk kondisyon platfòm nan, nenpòt ki moun ka report ou, e lè sa jisteman, si se leta ki fè l, li ankò mye. Men si w pa vyole tèm yo, pa gen pyès leta ki ka fè w pèdi kont ou. Bon, ok. Ou mèt avanse, m pa vle w pèdi fil panse w. Ok. Mwen menm, de la etan, mwen di, leta se li menm ki pwoblèm nan. Fè m konprann ke paske Bourik ap chante stil de mizik drill, bon mwen menm, m renmen vibe misye, m pa renmen sa k ap di yo. Paske se pa stil de mizik la, m ap pran egzanp trè klè ansanm avè nou, se pa stil de mizik la ki fè yon nèg pran yon zam antre nan yon lekòl al tiye yon valè timoun. Sa vle di stil de mizik la se vre l gen enpak li sou sosyete a, se leta ki pou fò, lapolis ki pou fò, ki pou enpeche bandi a, moun yo jwenn plis tèren pou yo fonksyone. Yo tout konn kote Izo ye. Nou tout konn kote. Men, ann pran egzanp trè klè. Kòman tip la rele ankò? Tip ki okipe anbasad amerikèn e ki Taba, ki okipe tout liy sa yo. Yo konnen lè y ap sòti, yo konnen lè y ap antre, al fè tout jan de zak sa yo. Kounye a nou arete yon atis sou baz ke l ap pwodui mizik, sou baz ke l pral jwe pou yon bandi. E nan sosyete a jounen jodi a, m panse Tony Mix te di l, Izolan te di l, pèsòn moun pa ka ba w sekirite nan sosyete sa a. Gen de bagay ou refize fè, kwè ke w ap jwenn konsekans lan. Yon bandi rele w, li di w konsa ke m pral jwe pou ou, ou dwe vin jwe pou mwen. Ou deside, ok, ou di konsa ke ou p ap jwe pou li. Kounye a premye kesyon l ap poze w, èske moun Vilaj de Dye yo, yo menm yo pa moun? Kisa w pral reponn? Ebyen ok, m konn kote w ye, mèt la k sot di l la, m konn kote w ye. Apati di moman ke bandi a di w l konn kote w ye, kounye a se yon sèl.